M se grenn nèg la, pa gen moun ki ka achte kredi pase m non. Poukisa? Si w wè m achte kredi nan yon zòn la, m tou bwote m al ret nan yon lòt zòn wi. M se nèg ki konn achte kredi nan tout boutik ki gen nan Pòtoprens wi. Kan m fini m bwote m al ret Gonayiv wi. Nan yon semèn, m konn bwote nenpòt 4 fwa wi. M dwe machann pen, m dwe machann glas, m dwe machann kasav, m dwe machann lanbi. M konn monte yon kamyonèt, lè m gade m wè m te dwe chofè a nenpòt 3 kous machin wi. Menm moman m kouri desann. Se sa k fè se nan zòn cho m toujou rete. Lè konsa moun pa vin dè kòb nan men m. M konn achte nenpòt 400 dola pèpè e m bwote m al ret Vilaj de Dye. M konn ouvè pòt lakay mwen m sote, lari a bloke a machann wi k vin touche nan men m. M konn achte kredi sou non matant mwen, m achte kredi sou non manman m. M konn chita m manje nenpòt 80 dola aleken, lè yo mande m kòb m tou bay nimewo tonton m. Pa gen machann m pa dwe non, menm machann dlo m dwe, lè yo kwaze avè m yo konn plen m a kout bokit wi. Kanta machann ze a fig yo menm, se fini m fin avè yo. Dèfwa lè yo gen kontwòl mwen, m konn chita nan lakou lakay mwen, m pran kout kivèt bò tèt mwen. Si w ta wè w fin prete m on kòb, m di w m ap ba w lòt semèn, ou mele, lè w gade w wè semèn tounen mwa, semèn tounen ane. Dèfwa m konn twouble, gen moun m konn fin prete kòb nan men yo, epi se mwen k al di yo remèt mwen kòb mwen. Sa misye gen la maten an? Gwo dènye lè, lè moun yo bouke avè m, se polis yo rele pou mwen. Lè polis yo debake, gen de ladan yo m te prete kòb nan men yo, m pa t remèt. Yo tou met men sou mwen. E lè m rive nan prizon, m sote, je m al tonbe sou nenpòt 4 prizonye m te dwe yo kòb depi nan tan lontan. Menm vizaj majò a pa enkoni pou mwen non. Nèg yo tèlman bat mwen, alafen se lopital yo mennen m wi. Lè m rive lopital, doktè k pral ban m piki a, m te dwe l nenpòt 600 dola. Pran w la.